Bonswa medam e mesye, mwen pote pou nou kèk ti enfòmasyon sou aktyalite nan peyi Dayiti, kote ke tout bandi yo, yo fè lapè nan Vilaj de Dye. Nan sou Bisantnè, Bisantnè, aprè deklarasyon ke Babekyou apèn sot fè nan mikwo ALTV, ebyen leta deside debloke Bisantnè a, ebyen nou menm nou prezan an dirèk, nou toujou di w sa, depi se evènman, ebyen ou pap rate okenn evènman sou ALTV. Ebyen men lè aktyèlman la nou prezan sou Bisantnè a, kote leta ayisyen, ebyen n ap salye Davidson Rosalva, ebyen nou salye w ou menm ki premye moun anba live la, ebyen a chak grenn fan yo pataje pou nou, ebyen nou prezan sou Bisantnè a, aprè ke Babekyou fin deklare, ebyen baz 5 segond lan k ap dirije pa Izo fè pati de G9 la, ebyen men kounya leta ayisyen deside debloke Bisantnè a, ebyen ou konnen depi se te se evènman, ebyen sou ALTV nou pral pale, nou pral rantre anndan vilaj, ebyen pou n konnen kisa t genyen, ebyen ou sou pi gwo rezo enfòmasyon an, se ALTV, ALTV nou live sou Bisantnè a, ebyen jan w ap gade a, machin ap pase sou Bisantnè a, machin ap pase aktyèlman la aprè ke, kèlke minit aprè ke Babekyou, padon Babekyou fin deklare, Ebyen Ebyen baz 5 segond aktyèlman la fè pati de G9 ebyen son gwo netwayaj kap fèt aktyèlman la sou bisantnè a ebyen leta ap debloke bisantnè a pou pèmèt ke machin kapab resikile nou konnen depi plizyè mwa ebyen machin pat sikile sou bisantnè a ebyen kote yo te mete. Separatè, ebyen nou wè popilasyon an kap rantre anndan vilaj, ebyen nou pa konn kisa t genyen, ebyen nou pral nou wè yon kontantman, ebyen nou an dirèk sou Bisantnè. Sa t gen, sa t gen la? Lapè? Ebyen e lapè ki fè kontantman konsa? Ebyen yo di nou ke baz 5 segond lan fè pati de G9 la wi la. Enben yap debare la popilasyon an. Ebyen se kontantman. Ebyen se kontantman kote tout moun yo ap jwi kontantman yo. Ebyen se lapè, se lapè, se lapè, se lapè. Ebyen ou jan ap gade la popilasyon an. Popilasyon an kap rantre anndan vilaj, se lapè. Enben li pa yon sekrè pou pyès moun ankò. Ebyen baz 5 segond fè pati de gwoup G9 la, ebyen ou sot apèn tande l la, ebyen nou menm se lapè, se kontantman nou kapab wè sa la, tout moun yo, ebyen nou pa lòt kote, nou nan rantre Vilaj de Dye, nou nan rantre Vilaj de Dye, Bisantnè. Ebyen nou Bisantnè. Ebyen se evenman ou konnen depi ou sou ALTV ou pap rate anyen ou menm ki poko jèm paj la jèm paj la ou menm ki poko abone avèk chanèl youtube nou an tou pwofite fè sa ebyen nou menm nou ebyen nou prezan sou bisantnè a ebyen kontantman nan kè popilasyon an ebyen menm nou menm nou parèt la sa se rantre. Rantre sa. Menm nou menm jounalis nou pat konn rete nan espas sa ebyen aktyèlman la nou rantre nan espas sa. Ebyen se lapè, se kontantman kote baz 5 segond fè pati de G9 la ebyen lapè a moun yo wè kontantman wè moun yo rete sou tout de bò lari a yap manifeste kontantman yo. Y ap manifeste kontantman yo pa rapò a avèk lapè sa a. Ebyen leta ayisyen li menm daprè enfòmasyon yo la nan minit k ap vini la yo, yo pral debloke Bisantnè a, ebyen nou menm nou prezan, nou an dirèk, nou toujou di w sa, depi se evenman, w ap premye wè l sou ALTV. Nou menm nou pa fè nouvèl, nou bay enfòmasyon. Ebyen se kontantman. Se vre? Ah ok. Ebyen se lapè, lapè. Tout moun yo. Ebyen se lapè, lapè sou tout fòm. Ebyen nou anndan Vilaj de Dye, anndan Vilaj de Dye se yon bagay ke nou pat imajine. Ebyen gras a G9 la, ebyen nou kapab di sa se li menm ki pote lapè sa daprè sa n ap repete sa moun abitan nan zòn nan ap di. E gras a G9 la ki fè lapè a ki kapab vini nan gran nan li soti nan gran ravin. li rive nan Vilaj de Dye, ebyen, tout gwoup yo, tout gwoup yo sanse rejwenn G9, ebyen G9 e alye Babekyou sot di sa. Se yon gwo enfòmasyon, se yon gwo enfòmasyon, ebyen jodi a la, kote tout popilasyon Bisantnè a rantre anndan Vilaj de Dye, wè se, ebyen se anndan Vilaj de Dye nou ye. Nou anndan Vilaj de Dye, wè se kontantman tout popilasyon, moun ki te kouri kite kay yo de dirèk, nou an dirèk nan Vilaj de Dye ankò. Ou wè kontantman an, se anndan Vilaj de Dye nou ye. Se kontantman, se bann, se kontantman. Ebyen, se pa ti evènman nou anndan Vilaj de Dye, kote moun yo ap jwi kontantman yo pa rapò a lapè sa ki rive jwenn, kote tout gwoup yo ki t ap toke. Ki t ap toke kòn yo, yo rive jwenn lapè. Ebyen, se vrèman yon kontantman nou anndan Vilaj de Dye. Ebyen, se lapè l ye, lapè l ye. Ebyen, se konsa lapè, lapè, se lapè l ye. Moun yo k ap danse, lapè. Nou anndan Vilaj de Dye. Ebyen, nou anndan. Gadon lapè, gadon lapè, gadon lapè. O, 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 men se slogan sa y ap skandale. Ebyen, nou an dirèk anndan Vilaj de Dye. Ebyen, nou deja konnen depi se evènman, ou p ap rate okenn evènman gras avèk ALTV sou pi gwo rezo. Sou pi gwo rezo enfòmasyon an, ebyen nou prezan. Se kisa lapè sa vle di pou ou? Nou pap pran w. E lapè a se yon bagay ki toutafè nòmal paske lè w ap viv nan yon sosyete kote moun ap evolye, lagè pa pote anyen, se detwi l detwi nou. Jodi a fò n wè kontantman pèp la pa rapò avèk lapè ki fèt la. Mwen panse ke se yon bagay ki bèl, lè nou ini nou, nou wè n ka fè anpil bagay. Jan w wè tout moun ini yo la, wè tout moun rejwenn pèp la, nou konprann ke lapè a li nòmal pou nou menm anndan twazyèm sikonskripsyon. Nou panse ke se sa ke li ye. Dakò. Ebyen, se lapè sou tout fòm, ebyen nou an dirèk, nou an dirèk anndan Vilaj de Dye kote lapè a fèt, kote lapè a fèt, kote tout gwoup yo deside fè lapè, ebyen li pa yon sekrè ankò, ebyen baz 5 segonn fè pati de G9, ebyen G9 nou konnen slogan yo an fanmi, an alye, manyen youn. Pete Babekyou manyen tout ebyen se slogan sa jodi a se kontantman se kontantman nan vizaj popilasyon twazyèm nan ebyen yo fè lapè ebyen yo di se lapè li ye tonton se lapè nou pa lòt kote nou anndan vilaj de Dye ALTV prezan ebyen depi se enfòmasyon ou konnen ou pap rate sa. Pa gen 3, sèlman ALTV ki an dirèk anndan Vilaj de Dye pou n pèmèt ou viv tout sa k ap pase an dirèk. Ebyen. Se yon gwo manifestasyon enpwovize, enpwovize kote popilasyon an ap jwi kontantman yo pa rapò a lapè sa, pa rapò avèk, ebyen n ap di w ke gen. Wout la ankò yo, Leta ayisyen deside ebyen debare yon pati sou Bisantnè apre pwosesis lapè sa, ou kapab wè machin k ap pase devan teyat nasyonal sa, nou gen plizyè mwa nou pa t janm nou pa t janm konn wè, ebyen se lapè a, ebyen ou kapab deja wè lapè a, men moun Kafou, moun gran sid yo pral kapab rale yon souf. Ebyen nou an dirèk sou Bisantnè a, ebyen nou sot antre anndan Vilaj de Dye, ebyen moun sa yo se anndan vilaj la yap sòti, kote yap jwi kontantman yo pa rapò a lapè a, ebyen nap di w ke ebyen Bisantnè a deja debloke, gen machin ki deja fè sou Bisantnè a, ebyen nou deja di w, ou pa sou lòt rezo, ou sou ALTV, Actualité Locale TV, sou pi gwo rezo a, ebyen se lapè l ye, se kontantman, tout zam bèbè, tout zam bèbè nèt. Dakò, mèsi, n ap fè pridans. Ban m pran ti kenbo, pran ti apui, tou piti. Zanmi oditè Radyo Tele Palmis, nou egzakteman anndan devan nan kafou Vilaj de Dye, bò Cheskyo. Jan nou ka remake la, nou se nan giz de lapè ki ap fèt, lapè sa ki arive fèt antre baz Pilat e Vilaj de Dye. Donk fò m di w, se yon bagay ekstrèmman, vrèman, vrèman bagay serye k ap fèt la. Donk an nou rete gade an dirèk depi sou radyo Tele Palmis 97.9 FM Stereo. Nèg yo desann, nèg yo sòti e popilasyon an rive, popilasyon an rive jwenn yo e fò m di nou tou. Ebyen jan w ap gade la se lapè, lapè, ebyen lapè ki pral fèt, lapè ki deja fèt, ki pral ki vin konkretize jodi a, ebyen kote popilasyon an 2 zòn yo vrèman kontan, kote nou deja wè gon pati sou Bisantnè a ki ouvri, kote machin deja ap fè zòn nan, epi ou kapab wè moun kanpe sou pòtay Leyogàn nan ap swiv moun, moun kanpe sou tout 2 bò lari sou Bisantnè a ap swiv lapè sa ki vin konkretize jodi a, ebyen se vrèman yon bagay ke ou kapab wè pèp la te swaf, ebyen kote jounen jodi a baz Pilat deside fè lapè ansanm avèk baz 5 segond, ebyen nou sot wè l talè a, ebyen Babekyou te an dirèk kote l, Babekyou fè w konnen ke ebyen baz 5 segond fè pati de G9 la, ebyen G9 la nou konnen ki se yon gwoup ki regwoupe tout zòn ki gen gwoup ame yo, ebyen se la yo w ap rejwenn tout, ebyen nou prezan nan kad la pwosesis lapè sa k ap antame jounen jodi a ant baz 5 segond e baz Pilat, ebyen ou deja wè wout la deja debloke, ou deja wè nou deja wè plizyè ti bis oubyen machin. Wout sa debloke. Wi, n ap fè yon ti desann. E gade, ann ale non. Nou ann ale. Tout bagay fini. Ann ale. Chwazi gade videyo sa e mèsi pou tout videyo kem lage nou gentan gade yo.